salye nou dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alò, mwen salye yon fason espesyal Pastè Jean Bernard Zephy. Se yon plezi pou mwen avèk ou e mwen salye chak zanmi ki branche Radyo Etandi FM nan moman sa a. Mwen salye chak moun ki nan estidyo a avèk ou, Pastè Jean Bernard. Se yon plezi maten an pou mwen kapab fè entèvansyon mwen. Alò, ann nou ale dan lapriyè pou glwa Bondye. Notre Dieu Tout-Puissant, l'Éternel des armées, le Dieu des dieux, l'immortel invisible, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, le Dieu de toute éternité. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, et couvert par son sang qui a été coulé pour le pardon de nos péchés, nou vini nan prezans ou maten an, notre Dieu. Nou remèsye ou pou lavi ke ou ba nou. Nou remèsye ou pou gras ke ou akòde nou. Nou remèsye ou, Père de gloire, paske ou pran swen nou. Maten an, dans le nom de Jésus, nou prezante devan ou, etanke pitit ou, an favè notre chère Haïti. Nou remèsye w paske ou te pèmèt se nan peyi sa ke nou fèt, ou te pèmèt se nasyonalite sa ke nou genyen. Senyè, gen nan nou, si se nou k t ap chwazi, nou pa t ap chwazi peyi sa pou peyi pou nou te fèt. Men nan souverènte w, ou deside jan w vle sou lavi nou, ou fè sa w vle avèk nou, paske nou pa mèt tèt nou. Maten an, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou mete nou ansanm pou nou pwoche kote w pou peyi nou. Mwen jwenn kè pastè Jean Bernard Zephy, mwen jwenn kè la sè Dacis je crois, mwen jwenn kè oditwa la maten an pou nou pwoche kote w an favè peyi Dayiti dans le nom de Jésus. Ou di nan pawòl ou kote de ou twa reyini nan non w, ou la avèk yo. Pè de glwa, maten an, dans le nom de Jésus, nou mete nou ansanm pou nou pale avèk ou konsènan peyi nou. Ou menm ki se Dieu de grâce, n ap mande w, ou va fè peyi nou gras, ki se yon peyi, etanke lòm n ap konstate ke de jou an jou ki prale de mal an pire. Se yon peyi kawotik, men nou konnen Senyè, pa gen ka ki twòp pou ou. Maten an, dans le nom de Jésus, n ap entèsede pou peyi nou. Nou vle priye w, Pè de glwa, pou les personnes élevées en dignité. Notre cher président, Monsieur Jovenel Moïse, les ministres de ce pays. Senyè, nou priye w pou chak moun endividyèlman ke w leve nan peyi sa. Nou priye w pou sektè evanjelik Lapè. N ap mande w dans le nom de Jésus, ou va pote yon revèy nan legliz Ayiti, nan non Jezi. N ap mande w, ou va reveye legliz ou, paske nou kwè lòske legliz ou reveye, lòske legliz ou atache avèk ou, lòske legliz ou fè sa ou mande reyèlman, sa va touche lòt kè yo, Pè de glwa. Senyè, nan lè sa a, n ap mande w, ou va reveye legliz ann Ayiti. Ou va aji nan lavi chak pastè endistenkteman. Ouvri zye nou, Pè de glwa, afenke nou kapab fè travay ou a jan w vle l, Pè de glwa. E nou kwè, Pè de glwa, si n ap sèvi w jan nou dwe sèvi w, ministè nou, vi nou, konpòteman nou kapab enpakte peyi sa a dans le nom de Jésus. Senyè, nou priye w pou chak moun, chak jèn gason, chak jèn fi ke ènmi an pran kè yo, ki plonje yo dan dè zak malonèt nan peyi sa a, k ap kidnape moun, k ap tiye moun. Senyè, nou konnen lanmou ou pa fini pou yo, an depi de tout jan lavi yo ta ye, men ou renmen yo. Ou di nan pawòl ou, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Senyè, men chak moun sa yo, Pè de glwa, nan vous tous sa nou konnen yo ladann. Menm si yo te gen zam nan men yo, yo nan vous tous sa. Menm si yo t ap tiye moun chak jou, yo nan vous tous sa. N ap mande w silteplè, ou va atire kè yo dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Senyè maten an, n ap mande w silteplè, ou va repann lanmou w nan kè chak moun ki gen yon zam, Pè de glwa. Ou va touche kè yo, afin ke yo kapab konprann ke yo pa t ap dakò yon lòt moun tiye yo, yo pa t ap dakò yon lòt moun fè yo mal. Senyè, silteplè, maten an, nou mande w mete lanmou w nan kè chak Ayisyen pou frè parèy li, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh notre Dieu Tout-Puissant, pote yon revèy nan kè chak Ayisyen. Ede nou pou n tounen fas nou vè ou menm. Paske w di nan pawòl ou, Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, s'il cherche ma face, s'il se tourne de ses mauvaises voies, ou di ke w ap geyi, w ap geri peyi li. W ap geri peyi li. Senyè, nou mande w, ou va atire kè pèp sa a, pou yo konnen pa gen delivrans san ou menm, pou yo konnen pa gen restorasyon san ou menm, pou yo konnen pa gen yon peyi k ap byen mache san ou menm. Senyè, menm jan ou te repann gras ou sou le pèp d'Izrayèl, malgre eta yo, malgre jan yo te kite fas ou, Senyè, maten an, n ap mande w, silteplè, ou va jete rega ou sou pèp ayisyen, sou peyi nou, Pè de glwa, e konsa nou kapab ba w glwa. Tanpri, Senyè, akòde peyi a yon revèy espirityèl, paske n konnen lòske nou pwòch ou, lòske nou reveye, gen grand choz ki kapab pase, n ap konnen de chanjman. Pè de glwa, n ap mande w va ede chak moun ki nan tèt peyi sa a pou yo pa wè enterè pa yo, men pou y ap chèche enterè komen, Pè de glwa, enterè pèp la. Tanpri Senyè, maten an, nou bese tèt nou devan w pou n entèsede pou peyi nou. Silteplè, fè nou gras e nou kapab ba w glwa, nou kapab egzalte non w. Pè de glwa, nou priye w, pa paske nou bon ni nou diy, men nou priye w dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amèn. Bondye beni w Pastè Zephy, se yon plezi pou n te ansanm. Bondye beni w. N ap pale ankò.